Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè w ap gade videyo sa, ou konnen se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk ou. E m salye w trè fò, m espere ke ou anfòm, e mwen menm osi mwen trè byen gras a Dye. E ou konnen se toujou yon plezi pou mwen avèk ou. Ebyen, jan mwen te pwomèt nou an, m ap kontinye nan gam lan yo avèk nou. Mwen te jwe Dieu Tout Puissant avèk nou nan gam do majè. Epi, kounye a mwen vini pou nou avèk sòl majè epi yon ti chan e konsa pou nou kapab aprann gam yo ansanm. Ebyen, kite m al moutre w kòman pou w abòne avèk chanèl lan epi n ap tounen trè rapid nan videyo a. Wi, nou tounen nan videyo a trè rapidman. Jan nou te pwomèt ou an, n ap kontinye avèk ou nan gam yo ki se sòl majè. N ap montre w kòman pou jwe an sòl. Epi sa nou ta vle w konprann tou, nou ta vle w konnen gam yo, sa k premye, sa k dezyèm, n ap ba w jiska sizyèm, sa k premye, sa k dezyèm, jiska sizyèm. Pa egzanp, nou te nan do, nan gam do a, nou te ba w plizyè egzanp ladan l, nou te ba w plizyè egzanp ladan l, men pa egzanp nou te ba w Dieu Tout-Puissant ladan l. Nou te ba w anpil lòt egzanp ankò. Mwen espere ke w te konprann. E nan gam do majè an, m vle w konprann sa k premye, sa k dezyèm, jiska sizyèm. Ok, m ap pran jiska sizyèm avè w. Pa egzanp, nan do majè a, do majè se premye nan gam lan. Do majè se premye, epi dezyèm lan se re minè. Re minè se dezyèm. Re minè se dezyèm li, epi mi minè se twazyèm nan gam do majè nou te ba w la. Nou vle konnen, nou vle w konnen yo, e sa k premye, sa k dezyèm jiska sizyèm. Pa egzanp, nou pran mi minè, se twazyèm. Katriyèm nan gam do a, se fa. Sa vle di menm jan ou wè nou ba ou yo, sa k katriyèm, sa k senkyèm, jan yon chan chante nan gam do a, se konsa l ap chante sou tout lòt gam yo tou. Lè pou pase premye, se toujou menm premye nan lòt gam w ap jwe l la, si se pa do, se toujou menm dezyèm lan w ap pase tou, menm twazyèm lan w ap pase. Wi, e fa majè, se katriyèm nan gam lan, sòl majè, se senkyèm, epi la minè, se sizyèm, epi ki se relatif li tou. Sa vle di nou vle w konnen yo konsa, pou lè w ap jwe pou w pa fè twòp kakofoni. Ebyen, nou te ba w egzanp sou do a deja, kounye a nou pral jwe avè w an sòl. Nou pral jwe avè w an sòl majè jodi an. Nou pral jwe avè w an sòl majè. E nan gam sòl majè an, n ap ba w sa k premye jiska sizyèm. Pa egzanp, nan gam sòl majè an, nou gen sòl majè. Sòl majè, pa bliye m te di nou ka kenbe l konsa tou. De ti dwèt sa yo anba epi de sa yo anlè. Konsa. Sòl majè. Sòl majè ki se premye. Sòl majè ki se premye nan gam lan. La minè ki se dezyèm nan gam sòl majè a. Si minè ki se twazyèm, m pa t ko ban nou nòt si minè sa, e li menm ki twazyèm nan gam sòl lan. M panse ke trè byento m ap rive ladan l avè n, nan si minè sa. Nou ka kenbe l konsa, nou ka kenbe l konsa tou, sa se si minè. E li menm ki twazyèm nan gam sòl majè a. Katriyèm nan gam sòl majè a, se do majè. Nou konn nòt sa deja. Senkyèm nan gam sòl majè a, senkyèm lan, se re majè. Se re majè, m kwè m te ban nou l. Sizyèm nan gam sòl majè a, se mi minè. Mi minè, m kwè nou te konnen tout nòt sa yo. M ban nou yo de 1 jiska 6. Ok, m ta renmen nou etidye yo konsa. Men, m p ap ban nou chan ki twò konplike kòmsi sou gam sòl majè a, pou nou kòmsi pa ka jwe l, pou nou wè l twò difisil pou nou. M ap ban nou l sèlman sou 4 nòt. Ti chan m pral chante avèk nou la. M pral chante yon ti chan, si m pa twonpe, se James Smith Alcindor ki chante mizik sa, ki se Avèk ou, mwen santi m byen, e lè ou touche m, nanm mwen tresayi, mwen vle viv yon lòt moman damou. Avèk ou, avèk ou. Wi, nou pral chante ti chan sa sou sòl majè. M ta swete ke ou mete atansyon nan sa ke m pral fè a la. Mete atansyon. Nou konnen mwen pran tan m, pran san m pou mwen aprann nou tout sa k ap fèt yo. Ok, n ap pati nan sòl majè ki se Avèk ou. Avèk ou. Ok, nou wè m sot chante Avèk ou. E jan nou ka konstate l lan, Avèk ou. Kòman mwen chante mizik sa sou gam sòl la? Se 4 nòt sèlman m pase ladan l. M pa fè l twò konplike, jis pou nou kapab aprann gam yo. Men m vle nou etidye yo de premye, sa k premye, sa k dezyèm, jiska sizyèm. Ok, mwen di, Avèk ou. M rete sou sòl. Lè m pral di mwen santi m byen, m fè re majè. Avèk ou, mwen santi m byen. Re majè. Lè w touche, lè w touche m se mi minè. Nanm mwen tresayi, nanm mwen tresayi se do majè. Mwen vle viv yon lòt. Kounye a, lè m di mwen vle viv yon lòt, mwen tounen sou sòl majè ankò. Mwen vle viv yon lòt. Lè m fè konsa, sa sou sòl setyèm. N ap sèlman retire dwèt sa la. Epi nou ranplase l devan. Li ki pa twò difisil. Mwen vle viv yon lòt. M fè setyèm lan kounye a. Moman damou. Moman damou se re majè. Avèk ou. Avèk ou. Do majè. Avèk ou. M tounen sou sòl toujou. M pral kòmanse avèk nou ankò. Avèk ou. Sòl majè. Mwen santi m byen. Re majè. Lè w touche m. Lè w touche m, mi minè. Nanm mwen tresayi. Lè m di nanm mwen tresayi, se do. Mwen vle viv yon lòt. Mwen vle viv yon lòt, se sòl majè. Moman damou. Lè m di moman damou, se re majè. Avèk ou. Jezi mwen. Kounye a m tounen sou sòl, m fè setyèm an kounye a. Mwen vle viv yon lòt. Sòl majè. Moman damou. Re majè. Avèk ou. Do majè. M fè re majè. Avèk ou. Epi mwen fini l sou do majè. M espere ke nou konprann sa ki sot fèt la. M espere ke nou travay e etidye gam yo fason ke mwen ban nou yo a. E ensi de swit, m ap pote gam pou nou toujou. Sa vle di, m pa bezwen pran tou le 7 gam yo avèk nou. M pa bezwen pran tou le 7 gam majè yo avèk nou. Men m ap pran de egzanp sou omwen 2 ou 3 gam. Epi, egzanp mwen ban nou nan 2 ou 3, se menm egzanp lan pou tout lòt rès yo. Pou tout lòt rès gam yo. Alò, mwen espere ke nou konprann. Mwen espere ke nou travay. M kontan pou mwen te avèk nou nan ti videyo sa. Pa bliye m te di nou chak semèn m ap lage yon videyo. E si m pa lage l samdi, m ap lage l dimanch. Men, eskize m si nou wè m pa lage l samdi oubyen dimanch, mwen lage l lendi. Se yon ti pwoblèm de tan, mezanmi. Nou konnen kòman bagay yo ye. M espere ke nou konprann mwen. M espere ke nou travay. E m ap fè yon maksimòm defò pou mwen toujou lage videyo samdi oubyen dimanch. Eskize m pou dèske nou jwenn li lendi. Ebyen, mèsi anpil pou nou menm ki t ap gade e koute m. Pa bliye abòne, mete like nan videyo a, ti dwèt kanpe. E pataje videyo nou yo pou nou kapab rive pi lwen, kite ti kòmantè, tou sa. E si w ta renmen nou fè yon videyo pou ou, ou kapab di nou. E si gen plis avanse ki pa nan etap sa n ap bay la la, ki gentan depase l, ou bezwen nou fè yon videyo pou ou, e nou kapab fè l. Se pa sèlman videyo debitan nou ka fè, men si gen moun ki pa debitan k ap gade nou, nou kapab fè yon videyo ki un peu plus avancé pou ou. Ebyen, mèsi! Pa bliye abòne ak chanèl la, pataje videyo nou, e pou nou kapab fè plis travay toujou. Mèsi, mèsi. À la prochaine pou yon lòt videyo. Bye.